Pale, poukisa Izo ba w kòb la? M te di mwen siple. Pale pi fò. M te di mwen siple, m pa ka mache. Lè fini m ansent, m pa gen kòb pou m achte bagay pou bebe. Kounya li te rele m, li di m vin bò Redanmtè. Pale pi fò, pale pi fò. Li di m vin bò Redanmtè, l ap voye yon mesye vin dèyè m. Kounya li voye mesye a vin dèyè m, kounya l ban m kòb la, li di pou m okipe tèt mwen, pou m achte bagay pou timoun nan. Kiyès ki ba w kòb la menm? Izo? Hein? Wi, li menm. Kiyès ki ba ou l? Izo. Ok. Sa vle di ou gen bon relasyon ak Izo? Ou gen bon relasyon avèk Izo? Wi, m gen nimewo li. Kòman w fè kite anba? Pandan yo pa vle moun kite anba. Non, m pa te anba non. Bon, men èske misye te. Anndan, nan katriyèm ri plis, men e pa yo k ap dirije l. Kiyès k ap dirije l? Se nèg Pilat ki ap dirije katriyèm ri plis. Kounya yo te vin fè alye, yo te nan gè, yo vin fè alye.